E m ap di yon gwo bonjou, yon gwo bonswa a chak grenn moun ki pral gen pou yo gad videyo sa. Jodi an se mèkredi, mèkredi 11 jen 2025. E pèp la, ban m fè nou tande sa. Sonje m di nou, e objektif Viv Ansanm se goumen pou yon lòt Ayiti. Ok? Menm lè m tande detraktè yo, yo di yo pa gen ti erè, m pa sou bòn, m p ap reponn semèn sa. Semèn sa m pa sou reponn menm. E lòt bagay m ap regle. Antouka, komisyon pa chaj frè m. Kòm ou te di pa gen ti erè, e mouri pou n mouri, nou deside remèt tèt nou, men Gwo Lwa voye yon komisyon ba ou, tande sa. Alo, alo, Gwo Lwa. Alo, ya lepè, kòman w ye la frè m? M anfòm wi chèf, kòman w ye la chèf mwen? Nou la wi frè m, a monchè mwen m pap ba w manti la papa. Kòm m gentan wè w di mwen w ap remèt tèt ou mwen m ap pote tèt mwen ale tou men mwen m pap rale konsa al pran lari konsa pou nèg pa al lage m atè. Ok. Wè sa m di w la, di depi Pierre Esperance avèk ou di sa nou dakò y ap vin dèyè m bon repo. Non lè mwen m ap annik ale m al rann tèt mwen sèlman sof ke ou konnen m pa ka al pran lari a epi ap mache pou nèg yo pa viktim mwen, ou konprann. Ok. Ebyen se pou kay mwen an tou, pou kay mwen an tou lepè tankou moun ap pale a mwen sèl sa map bezwen pou nèg yo fèm mwen, tankou kay sa m pat janm fèl kòm yon bagay m te renmen, m pat janm fèl pou fanmi tou. Sa se bagay m te fè nan geto k abandone a Kanaran nèg yo manje tout lajan sa vre nou konprann. Tankou kay sa m prè depi nèg yo dakò yo kite l pou lapolis pou yo ka ede madan polisye k mouri yo avèk pitit polisye paske mwen moun sa yo toujou imilye e tout bagay de lapolis mwen ap pale eta mwen moun sa yo menm kondisyon e menm jan avè nou mwen tou. Ebyen chèf, ban m di w yon bagay, kòm se Roudy Sanon avèk Pierre Esperance ki di yo prè nenpòt nèg ki rele yo. M pa konnen, m ap fè yon videyo, m a fè yo konn sa. A wi, ou mèt fè yon videyo, fè yo konn sa. Mwen m pa gen okenn pwoblèm. Ok, depi se yo k aksepte vin pou. M ap annik ale. Ok, depi. Pierre Esperance di yon bagay, misye m pa kwè misye ka pale. Tout moun ap tande pou yon manti l ta fè paske l di yo p ap ka fè m anyen depi nou gentan nan men l. Ok sa vle di pyè esperans sa ou di pou ki vin gen pou nèg pa vin atake w. Ou alèz lepè gen sèl de nèg sa yo k deside konprann nou vre tout moun pa konprann nou la e sèl nèg sa yo k dakò konprann kòmsi yo prè pou yo vin dèyè nou wi. Ebyen pa gen pwoblèm. Dakò nou pa gen kenn lòt rele li reponn ankò non. Pa gen pwoblèm chèf, map fè sa demen si Dye ve, map fè l demen. An ok dakò frèm nan men pa bliye tankou pou ka pa tankou an ok nan odyo a pou te ka mansyone tankou kay la tou kòm odyo a. Non map di yo map di yo sa map tou di yo sa chèf map tou di yo kay la tou ap tou pou leta pou yo ka pou yo epi map pase voice la tou m panse yap tande. An ok dakò frèm mwen di yo kay la map kite pou yo fè yon biwo pou madan polisye yo a pitit polisye k mouri yo pou yo ka ede yo paske mwen moun sa yo pa gen okenn soutyen sèlman e kontwole yap kontwole pitit moun yo kap mouri yo pa kontwole fanmi yo kap soufri. Enben pa gen pwoblèm frèm. Pase bòn nwit. Dakò frèm, dakò, pa gen pwoblèm prezidan pam. Ok Bon kon di moun yo jan yo renmen di an e komisyon pa plon e m panse mesaj sa se pou Sanon Roudy marenn ak pou Pierre Esperance parenn e m wè nou te deside ba yon kout men. Nou te di e ke gen gwo bandi, gen gwo chèf gang ki rele nou. Nou te di gen gwo chèf gang ki rele nou. Paske n ap ede pèp la. E mwen menm kòm mwen te gentan bay kondisyon pa m nan pou m vini, gen anpil lòt nèg nan Viv Ansanm ki sou rann peyi a yon sèvis, ki sou rann tèt yo. Ebyen m panse m pa gen pi gran bagay pou m di Jeff. M te anrejistre voice la. M te anrejistre l. E m di l mwen anrejistre l e ke m ap pase l nan videyo a. M pase voice la, tout moun ap tande kondisyon Jeff, fòk se Roudy Sanon avèk Pierre Esperance ki vin chèche l bò komisarya Bon Repo a. Answit, e kay li fè a ki bay gwo kè a, kay li fè ki bay e zizirit la, kay la lè leta ayisyen pran l, Se pou yo fè yon bagay avè l pou madan polisye ak pitit polisye, paske polisye ki mouri nan kad travay yo, lapolis abandone madanm yo, abandone pitit yo, kay sa Jeff Gros Lwa di pou lapolis pran l pou l fè yon bagay pou nou. M ale, no comment. M pa gen plis m ap di. Jimmy Cherizier Barbecue. Mesye, pwouve nou renmen peyi a. Pwouve nou renmen peyi a. Mwen menm se nou m ap tann nan. M p ap bat manti. E nou m ap ret tann pou m livre tèt mwen. Men Jeff li menm bay kondisyon pa l pou l livre tèt li, e m panse gen lòt nèg nan Viv Ansanm ki pare pou livre tèt yo. Mesye, si nou renmen peyi a vre, Sispann bat lestomak nou, fè yon gwo sakrifis ann libere peyi a. M ale, Jimmy Cherizier Barbecue.